Bonswa tout moun, kijan nou ye? M espere nou anfòm. Non pa m se Elysée Jean Baptiste, jounalis e sitwayen angaje. M toujou kontan m fè ti pale avèk nou e mèsi anpil paske nou pwouve m ke nou apresye sa. E nou wè man Pè Nowèl, m panse ke m fè videyo sa nan okazyon Nwèl sa, men videyo sa kapab ankò rete pandan tout lòt peryòd yo e l kapab ankò rete pandan dèzane de Nowèl n ap genyen pou nou pase sou tè sa. Mèsi anpil e m pral pataje kèlke mo ansanm avèk nou an kèlke minit e pou n ka eseye konprann on seri de reyalite e ki kèk bagay nou kapab mete an aplikasyon pou nou wè ansanm si nou va genyen yon pi bon ane k ap vini. E anpil nan nou, 2020 an te difisil anpil. E gon bagay m ap kòmanse avèk li menm, Ayisyen di jodi a la yo gen 24 è de tan renouvlab. Men m vle ke anpil moun prete atansyon a sa, piga n janm chita sou sa, piga n janm fokis sou sa pou n pa janm reyalize anyen nan vi nou. Se vre, reyalite kontèks sosyo, politik, ekonomik anndan peyi a mete n nan yon sitiyasyon pou n di sa, vin konsidere tout fenomèn kidnaping, ensekirite a, men si n rete n ap di ke peyi a ofri nou 24 è de tan renouvlab la sèlman epi nou chita n ap plenyen n pa janm reyalize anyen, eben nou p ap janm anyen reyèlman. Premyèman, pandan ke n ap di nou gen 24 è de tan renouvlab la, n al lekòl, nou sòti, n al nan aktivite nou, n al travay, gen ki yo menm al pran plezi yo k al nan bal, e gen anpil nan nou tou ki al depoze CV jis pa sousi nou bezwen travay. Eben 24 è de tan renouvlab sa, si nou ka tounen l nan yon opòtinite, gen divès mwayen, divès pozisyon ou kapab fè l pou kapab deplase li. Jan m toujou renmen di l, si lavi a li ofri w 99 bagay pou kriye, sèl sa w genyen pou souri an, eksplwate l epi souri avèk li menm. M panse ke youn nan lòt bagay ke n ta sipoze genyen se fè yon kalandriye anyèl. Gen anpil moun ke m pale avèk yo, anpil moun ki reyisi nan vi yo, anpil fòmasyon mwen swiv, seminè isi kou aletranje. Ekspè yo, moun ki reyisi nan vi yo toujou di, li enpòtan chak ane ap fini, yon lòt ane ap vini, drese yon bilan e fè yon kalandriye anyèl. Kisa li ye? Ou di de premye janvye, ane ke w pral antre a, a 31 desanm menm ane sa, kisa w ta renmen reyalize? Mwa sa, men kisa m ta renmen fè ladan l. Premye trimès ane sa, men kisa m ta renmen fè ladan l. Kounye a la, ou ekri tout nan papye. E menm jan tou, anpil ekspè di l, jodi a la, on ti jèn k ap viv, ou bezwen gon bèl kay, eben, w al sou nèt la, tout bagay disponib, epi ou fè foto bèl kay ou a, ou fè enpresyon an, ou mete l nan tèt kabann ou, ou dòmi, ou leve, se kay la ou wè devan w. M garanti w w ap genyen kay la kanmenm. Eben, fè yon kalandriye anyèl. Otomatikman ou wè, ou te di w ap fè yon bagay pou mwad janvye a, pou mwad fevriye, oswa w te di w ap fè l pou premye trimès ane a, ou wè w pa fè l, kidonk, ou pa echwe non, men ou pa reyisi tou. Sa vle di, ann fokis, ann drese yon kalandriye anyèl. Kisa w deside fè pandan ane k ap vini an la? Premye trimès lan, dezyèm trimès la, ki kote w ta swete ye, kisa w bezwen reyalize? Ou mèt fè l, paske lavi an se pou moun ki gen rèv li ye. E pa nenpòt ki rèv non, men pou moun ki reve gran. E sa anpil espesyalis yo toujou di. Epi, telefòn ki nan men w lan, ou ka eksplwate l. Telefòn sa m met devan m la nan biwo m nan, m ap pale ansanm avèk ou a. Gon pakèt bagay ou kapab fè sou li. Olye w rete sou Facebook, Twitter, Instagram, tout rezo sosyo yo, w ap bouyi zen. W ap mete, w ap pran entènèt, w ap aktive plan, men pa gen anyen o final ou reyalize pandan jounen an. Gon pakèt bagay ke w ka reyalize avèk telefòn sa k nan men w lan. Ou wè avèk telefòn sa, nan moman sa la, ou kapab nan nenpòt ki peyi. Ou ka Etazini, ou ka an Frans, ou ka Kanada, ou ka nan nenpòt ki peyi de rèv. E sa k fè, olye w pran son, pran tan w, ou se yon gason, w ap kreye fo kont pou kont fanm pou pale a gason, w ap eseye pirate moun pou vòl, pou mande sou non moun nan, men ou kapab rann aparèy ki nan men w lan li pwodiktif. Ou kapab rann aparèy ki nan men w lan rantab. Eben se ou menm ki konnen kijan pou w itilize l. M toujou di anpil bagay, anpil moun gon telefòn entèlijan nan men yo, men yo kite telefòn nan pi entèlijan pase yo. M espere ke depi jodi a la, ou konn kijan pou w itilize telefòn nan. Pa egzanp, anpil nan nou, kisa nou vle? Anpil nan nou, nou di, nou bezwen al Etazini, nou bezwen al Chili, al Brezil. Eben, ki lang yo pale Chili? Yo pale espanyòl Chili. Eben, sa w ka fè, ou kapab tou senpleman monte sou entènèt la, ou kòmanse aprann espanyòl. Rèv anpil Ayisyen, kisa yo bezwen? Se al Etazini. Eben, ki lang yo pale Etazini? Se anglè. Eben, depi jodi a, sa w kapab fè la, monte sou nèt la, kòmanse aprann anglè. Paske lè w deplase, ou kite Ayiti, w al nan lòt peyi, lang peyi a, yo pale nan peyi a, li vin yon pasaj oblije pou w byen pase, ou oblije pale lang sa tou. Epi tou, lòt bagay ankò, antanke jèn, se vre n pa gen gwo mwayen nan men nou, se vre n pa gen gwo posiblite, men nenpòt sa ke n genyen an, nou ka fè biznis avè l. M ankouraje nou, nou peyi pa gen travay nan peyi a. Nou nan peyi se chak kou kou klere pou je yo. Nou nan peyi tou ki ofri opòtinite. Partout où l'homme veut se vendre, il trouve des acheteurs. E nenpòt sa ke ou fè nan peyi a, nenpòt sa w kreye kòm aktivite, depi w jwenn moun y ap sipòte w, ebyen w ap reyisi kanmenm. Kidonk depi jodi a la, nenpòt ti aktivite w ka fè, nenpòt ti biznis lan, ou ka kòmanse a 1000 goud, ou ka kòmanse a 5000 goud, degaje w pou kreye yon bagay. Pa gen travay, tout moun konn sa, e jodi a la pou w se yon jèn fanm, gason pou byen pase, fòk ou nan tout vye bagay ki pa bon, men jodi a la si w deside ankò viv an Ayiti, gen sakrifis pou w fè, ou pa ka rete ap tann travay, paske pa genyen, e li ka difisil tou pou jwenn, ebyen si w ka kreye travay, ou ka kreye ti biznis ou, ou ka kreye yon aktivite, jis fè l, paske l ap difisil si w pa kreye anyen. Epi gen yon bagay tou, paran yo mal leve nou. Y ap di nou ke, o, timoun nan tou piti, n ap abitye l a kòb. Men non, fòk timoun nan abitye a kòb, fòk ou abitye a kòb. Pil antreprenè ki gen an Ayiti yo, pil nèg sektè prive yo, pitit yo, se laba yo voye yo al etidye. Yo voye yo al etidye administrasyon biznis pou yo kapab vin an Ayiti, vin fè nou bourike. Eben nou menm nan klas pa nou an, nou anpeche timoun yo manyen kòb. Depi timoun nan tou piti, li vare sou kòb, nou di nou kòmanse bat li, o l konn kòb twò bonè. Men non! Fòk nou abitye timoun yo a kòb. Jodi a la, gen anpil nan nou petèt, si yo te abitye a kòb, gen anpil efò nou t ap fè nan vi nou. Abitye timoun yo a kòb paske nou bezwen kòb la pou nou kapab travay e se yon obstak li ye lè w pa gen kòb nan peyi sa, men fòk ou fon jan d'une manière positive, négative pou kòb sa vini. Mwen menm, m pa ka di ke mwen reyisi nan vi m. E kèlkeswa moun ki satisfè, ki fyè de vi li, se paske l pa bay lavi lòt moun enpòtans. Menm si w ta gen milyon, ou ta gen djèt prive, ou ta gen tout sa ki ta bon nan mond lan kòm materyèl, men depi w satisfè de jan w ap viv la, se ke ou pa bay vi lòt moun enpòtans, paske gen twòp mizè, gen twòp moun ki pa ka manje, gen twòp moun k ap mal viv nan mond lan, epi pou ou menm ou ta satisfè de vi pa w. Men kanmenm, pou kote m sòti mwen menm, m gon kote m rete, m gon machin omwen m ka woule, m pa soufri grangou, e m ka vwayaje atravè lemond, m ka vwayaje kote mwen vle, e m fè anpil efò. E anpil tou moun nan nou tou remake anpil travay m ap fè pou ane 2020 sa, m voye 6000 timoun lekòl. 6000 timoun lekòl! M ap fè des choses extraordinaires avèk anyen ke m pa genyen, avèk anyen ke m pa posede. Jodi a ou menm ki jèn, m vle w retire sa tou nan tèt ou. Ou toujou di ke se yon kesyon de moun pa, se yon kesyon de marenn parenn ki gen nan peyi a. Pou w gen yon viza, ou oblije al kay ougan, al fè ougan kouche w, ou oblije al pran yon pakèt bann bagay, al nan chalòm priye. Pa gen tout bagay sa yo vre. M ap pataje eksperyans mwen avèk nou. M raple m, nan OIM, youn nan pi gwo eksperyans de travay mwen, pou m te travay nan OIM, se te yon CV ke m te depoze. Lè m t ap depoze CV a, gen moun ki di, A, ou pa gen moun nan OIM, ou pa gen parenn ak marenn ak parenn, ou pa bezwen al depoze CV. M al depoze CV a, man yo rele mwen, mwen antre nan OIM kòm yon senp ajan de tèren, epi kèlke tan aprè, yo vin wè ke plas mwen pa la, yo mete m responsab kominikasyon yon pwojè ki rele RQPA, Resansman Katye e Popilasyon Afekte, avèk mesye Mario ki li menm te sou tèt mwen. Sa vle di men kòman li te ye. Men si m t ap koute moun k ap di m fò m gen marenn, parenn, m pa t ap janm reyalize eksplwa sa. Ou menm ki jèn, ou ka fè menm bagay la. Pa okipe moun k ap di w gen marenn ak parenn. Nou konnen 70 pousan l konsa, men 30 pousan posiblite genyen pou yo rele w la, ann eksplwate l. Ou bezwen yon viza, e m toujou di sa, premye viza ke m te genyen, viza ameriken, anpil moun di, o mwen gen yon pakèt bagay pou reyalize pou gen viza ameriken, men pou m te gen viza ameriken an, sa m te fè, m nèk leve bon maten, m ap gade Etazini nan televizyon, m ap tande sa k ap pase Etazini nan radyo, epi m di monchè, m ta renmen vizite peyi sa, epi sa m fè, m nèk leve, m al nan anbasad la, m pa t gen on goud sou kanè m, m pa t gen anyen menm, m pa t al nan chalòm, m pa t al kay ougan, epi lè m parèt devan konsil la, konsil la di misye, bon vwayaj, yo ban m viza. E ou menm kisa w ap tann? W ap tann kòmsi fò gen tout posiblite, fòk ou fè sesi, fòk ou fè sela, men non, pa okipe moun k ap di ke ou twò piti pou reyalize on seri de bagay ekstraòdinè jodi a la. Viza son koutwazi li ye e m ka vwayaje atravè lemond. Men kèlke pa, mwen te fè premye pa. M byen kontan m fè ti koze sa avèk nou. E jan m di an, m poko reyisi, m pa reyisi nan vi m e m pap janm reyisi nan vi m paske atravè peyi Dayiti gen twòp pwoblèm, twòp mizè. Pou m ta di m reyisi, fòk mwen wè tout timoun ka al lekòl, fòk mwen wè genyen lopital, fòk mwen wè tout jèn yo ap travay, men tout otan m pa wè sa, e m pap janm reyisi nan vi m. M espere ke ti videyo sa li menm, li pral ede w, li pral sèvi w, li pral bouste w, li pral motive w pou kapab batay avèk nouvèl ane a. Non pa m se Elysée Jean Baptiste, jounalis, sitwayen angaje. Ou kapab toujou swiv mwen sou tout rezo sosyo yo, Facebook, Twitter, Instagram ak YouTube nan sèl non an, Elysée Jean Baptiste. M ap toujou trè kontan pou nou pale, pou nou koze e pou nou di sa ki bon pou peyi a, yon lòt Ayiti posib, mwen kwè l e ansanm nou ka fè l.